Nou di ago, ago, agolisa gbadja nan lakou kay Ago Sekrè Vodou. Ankò yon lòt fwa, nou pral pale yon bèl koze. Koze sa a, nou pral pale, nou pral pale de Ti Jan. Nou pral pale de gwo potorik gason sa a, gwo lwa sa a, ki rele Ti Jan. Lwa Ti Jan, se yon lwa ginen, ras petwo. Ti Jan se yon lwa k renmen dife anpil. Danse nan dife, ponpe nan dife, manje dife. Lwa Ti Jan se sa, li renmen tafya. Tafya ki tranpe sitou nan lanni. Li renmen sigarèt, li renmen Florida. Anpil ougan ak manbo yo sèvi avèk Ti Jan, paske Ti Jan se yon lwa ki wè lwen, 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 lwen. Li wè anpil. Lwa Ti Jan, sourit gede, lè l monte nan tèt yon moun, li mande pou pase poud nan figi l. Li mete koton nan nen l, se yon lwa ki asiste papa Gede Nibo. Li renmen abiye li an nwa, mete yon gwo rad nwa long sou li. Lè l mete rad sa, l santi l tankou yon wa. Li mete chapo nwa nan tèt li, mouchwa mov nan kou l. Bon, sa a se selon lakou yo. Selon lakou a, li kapab abiye konsa. Gen lòt kote w ap wè, se yon rad grisann ke yo mete pou Ti Jan. Yo toujou di Ti Jan se pitit Èzili Dantò. Non. Pitit Èzili Dantò a rele Ti Koukoun. Ti Jan se kouzen Èzili Dantò. Tout sa yo nan vodou a, se fòlklò la. Se pou montre kijan nou viv tankou lwa yo, kijan nou sanble ak yo. Ti Jan se yon lwa ki pwisan anpil, anpil, anpil. Yo souvan itilize Ti Jan pou vanjans. Ti Jan fè gwo tretman tou. Ti Jan se yon gran majisyen. Nan lòt langaj la, Ti Jan se yon gran wangatè. Ebyen, moun k ap pratike maji ta sipoze asiste gran majisyen sa a ki rele Ti Jan. Jou Ti Jan, se jou lendi, mèkredi ak samdi. Madanm Ti Jan, oubyen asosye Ti Jan, li rele Marinèt pye sèch oubyen Marinèt bwa sèch. Marinèt se yon lwa ki danjere anpil, anpil, anpil. Se yon lwa ki enprevizib e dèfwa ki gen yon seri de ak de kriyote. Moun pa jwe ak fòs sa a konsa konsa. Lwa sa a, li plis apateni avèk rit ki rele rit bizango a, ki se yon lòt fòm ekstrèm de rit petwo a. Seremoni fanm sa a, li fèt nan nwit, byen ta. Li renmen poul nwa boukannen oubyen kabrit nwa boukannen. Li renmen lè bagay la boukannen, lè l al pran plezi l pou l ap pran sant vyann boukannen an. Se la l pran enèji l li menm. Sa se lwa ki rele marinèt bwa sèch, marinèt pye sèch. Gen kèk kote yo venere Papa Ti Jan sou rit Zandò. Sonje gen rit, gen nanchon, gen fanmi lwa. Nou p ap melanje yo. Anndan fanmi Jan an, nou jwenn anpil Jan ki sou plizyè rit. M ap redi sa. Anndan fanmi Jan, nou jwenn gen plizyè Jan ki anndan, ki gen, ki sou plizyè rit. Men sa pa vle di se plizyè jan k genyen vre, se menm jan an, menm enèji a. Nan rit Dawome, ou jwenn Jan Fawo Dantò. Nan rit Dawome, ou jwenn Jan Fawo Dantò. Nan rit Rada, ou jwenn Jan Bazil. Nan rit Rada, ou jwenn Jan Bazil. Nan rit Nago, ou jwenn Jan Fawo, ou jwenn Jan Pòl Nago. Nan rit Petwo, ou jwenn Jan Petwo, Jan Dantò, Jan Barak. Nan rit Makaya, ou jwenn Jan Brake. Nan rit Boumba, ou jwenn Jan Boumba. Nan rit Sosyete, ou jwenn Jan Boukan. Nan rit Kita, ou jwenn Jan Kita, Jan Brital, Jan 1000 Danje, Ti Jan Rasin. Nan rit Zandò, ou jwenn Jan Zandò. E nan rit Gede, ou jwenn Jan Giyon, Jan Krab, Jan Loran, Jan Zinga, Jan Zonbi, Jan Simon Brutus. Se tout sa, se tout fanmi Jan sa ou jwenn sou plizyè rit. Papa Ti Jan li menm, li se yon lwa ki pote dife, ki manje dife, ki danse nan dife. Papa Ti Jan se dife a menm. E sonje byen ke sous dife a, se solèy la. Sous dife a, se solèy la. Sonje lè m t ap fè fòmasyon sou 4 eleman yo, lè m t ap pale de eleman fe, nou te wè gadyen eleman sa a, se Ati Sole. Ebyen, se la a nou jwenn Papa Ti Jan. Enèji sa a, nou venere li 365 jou. Men nan epòk kote solèy la rive nan zenit li, sètadi nan pwen ki pi wo a, nou fè gwo kandjan pou Ti Jan, Ti Jan Petwo. Nou fè gwo fèt pou li. Menm si nou te ka fè nenpòt fèt pou nenpòt lwa, nenpòt lè. Oke? Men nan peryòd sa a, nou fè gwo kandjan nan sòlstis dete. Gen lòt sèkt ki fete li, oke, yo fete l sou la Sen Jan. Fete Sen Jan Batis. Lwa Ti Jan li menm, li manje kochon. Gen kote yo ba li bèf wi, fòk nou pa etone. Oke. E si nou ta wè yo ba l kabrit tou, nan kèk lakou, fò n pa etone. Oke. Gen kote, gen lakou tou, yo ba li mouton. Gen kote, se koure chatre yo ba li. Oke. Gen kote tou, se tri kochon yo ba li. Sa se tout sa Ti Jan manje. Lwa Ti Jan bwè tafya tranpe, tankou nou te di l nan kòmansman. E tranpe lanni li, se prefere bwason prefere Ti Jan. Gen nan Jan yo tou ki bwè siwo, ki bwè wonm. Papa Ti Jan se yon gwo lwa, se lwa lagè li ye. Jan pa nenpòt lwa. Ti Jan pa nenpòt lwa. Li senbolize bravou, kouraj, lavi, pwogrè, asansyon sosyal. Lwa Ti Jan pote prèske tout koulè mouchwa yo nan senti l oubyen nan ponyèt li. Sa vle di, anpil koze wi. Jòn ak vèt jwe yon gwo wòl, yon wòl patikilye nan koulè mouchwa Ti Jan pote. Oke, lè yo prepare pwogatwa li, li mete koulè jòn, jòn ki jòn dore, e yo mete koulè mouchwa vèt. Yo mete koulè vèt sou tab la tou. Yo konn abiye tab la jòn e vè. Moun yo konn mare tèt yo jòn, mare mouchwa vèt nan ponyèt yo, oubyen yo mare, yo pase l nan kou yo. Ou konprann? Sa se koulè ki jwe yon gwo wòl patikilye pou Papa Ti Jan. Rapò Papa Ti Jan genyen ak anpil lwa, tankou Èzili Dantò, Ogou, de two yo, mapyang, lenglesou. Donk, rapò moun sa yo genyen, lwa sa yo genyen, yo se baz, yo se kòkòday. Ebyen, se la a nou kanpe avèk ti koze sa a, kote nou t ap pale de lwa Ti Jan. Rete konekte avèk nou, abòne a chanèl la, pataje videyo sa ke w ap gade a, pou plis moun kapab konnen kisa lwa sa ye menm. E ap gen anpil koze k ap pale sou chanèl sa, pataje avèk zanmi w. E si w te renmen videyo a, ba li yon like, kite yon kòmantè.